Se toujou yon plezi pou nou kapab retwouve w sou platfòm sa a, Authentic Media, e nou tou pwofite moman sa a pou nou kapab di w yon trè bòn ane 2026. E nan okazyon sa a, nou genyen yon ansanm avèk nou nan estidyo nou, Richie G-Shit, ki se yonn nan meyè animatè rabòday ki gen nan moman an la. Richie, kòman w ye, bro? Frè m, sa k gen la zanmi m, tout bagay oke frè m. Yo, m swete tout moun yon bòn ane 2026 san dyab, nou konn bagay la deja. Nou gen avè nou Richie G-Shit sou platfòm nan la, nou pral pale yon pakèt bagay, pral gen yon pakèt koze k pral pale an dyab. E jodi a, jan m di w lan, se yon plezi pou nou resevwa w sou Authentic Media, youn nan platfòm ki la pou bay tout enfòmasyon de HMI lan e de Ayiti. Avan nou antre nan entèvyou a danble danble an dyab, jan n di l lan, e m ta renmen konnen lè limyè sèn yo etèn, bro, kiyès Richie G-Shit ye vrèman? Bon, lè limyè sèn yo etèn, Richie G-Shit tounen demon an, li tounen dyab la. Depi w tande m di kenbe la, ou tande m di low, bon, tout moun yo konn vibe la deja, nou diferan, depi n la, nou pa bezwen di nou t la, yo tou konnen nou t la, paske sèl nou t gen stil sa menn, nou konn bagay yo deja. Kiyès pèsonalite ki dèyè do Richie G-Shit la? Prezante moun yo tèt ou menn, kiyès ou ye avan tou? Bon, jan tout moun konnen l, yo wè l sou rezo a Richie G-Shit. Men Richie G-Shit la, li gon yon mesye dèyè l ki rele Dò, Dò Huguens, e mwen menm sa. But manman a lòt pitit, yon pakèt moun ki konnen m, lari a konnen m, tout vil la konnen m, tout Pòtoprens lan konnen m, yo, BPC an jeneral la konnen m, but Gon pakèt moun ki konnen m wi, men yo plis konn game vagabon an. Yeah, yo pa konn vrè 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 Richie an nèg ki poze bagay la, yo pa konn dò a. E Richie G-Shit la yo konnen vagabon an, ou konprann? Nou konnen Richie G-Shit se youn nan animatè ki ap mennen nan moman an e ki vrèman vrèman ap sakaje mache an. E men avan tou nou ta renmen konnen depi kilè karyè Richie G-Shit kòmanse? Bon, si m ap di karyè m kòmanse Depi m timoun fawouchè, depi m timoun m ap manyen mikwo. M pa gen yon laj, m pa gen yon dat. Pou moun ki konnen m byen, tout moun konnen depi lontan m ap fè game sa. But m pa ka raple ane a paske m te timoun anpil, depi m timoun tout moun bò lakay mwen ban m mikwo. Se pasyon w, se pasyon w. Yeah, se pasyon m. Depi nan Foucha, Kafou Fèy, tout bagay y ap ban m mikwo. Dezyèm avni Bòlòs, chak samdi la a m al jwe. M t an bèt. Depi lontan m an bèt. Depi lontan w gen, depi lontan w gen vibe sa. Depi lontan, depi lontan, depi lontan. Yes. Ok, avan nou antre nan gwosè toune sa ke w sot fè nan desanm nan la, sitou ansanm avèk Tony Mix ke nou wè ke w sot kraze Ayiti, e nou pral gen pou nou retounen sou sa. Men, antanke youn nan meyè animatè rabòday ki gen jodi a, kesyon m ta renmen poze w se ke kijan ke w wè mouvman rabòday la jodi a pa rapò a lè mouvman sa te fenk kòmanse, kijan ke w wè mouvman sa? E jodi a tou, kisa w panse ki manke pou rabòday la ta vin yon stil entènasyonal, tankou nou wè yon pakèt lòt mizik tankou Afrobeats ap kraze entènasyonal la, kisa w panse rabòday la manke pou l ta rive nan nivo sa? Bon, daprè daprè mwen menm, sa rabòday la manke? Rabòday la manke nèg k ap fè l yo, l manke konfyans. Ok. Yeah, tankou wè mwen menm m konnen m an bèt nan game sa e mwen t pi an bèt, ou konprann, on dyab mwen ye moun pa moute sou mwen. M konnen mwen menm m prale lwen, nèg k ap fè l yo manke konfyans, yo met tèt yo animatè. Pa game sa mwen m on sipèsta m ye mwen menm, m pa animatè mwen menm, wè sa m di w la. Yeah. Tout moun ka wè sa. Yeah, m pa fè game, m pa fè game, m pa fè game parèt nan pwogram m pa anime, m pa fè game sa yo mwen menm, m pa fè game sa yo. Sa t fè mwen menm, m gen bèl mizik m ap fè hit depi lontan. Mizik mwen ap kraze game depi lontan, m vin a yon lo slogan, m chanje game, lontan tout moun lè yap anime ta woule m ta woule baay, big mama, m vin retire game sa yo, m parèt a mete lo, ou konprann, yon lòt vibe. Ou revolisyone, ou revolisyone game nan, yeah. Yeah, fò yo banm respè sa, m vin chanje game nan nan men yo. Sa vle di bro, wè nèg kap fè game sa yo sipoze gen konfyans nan tèt yo menn, lè w rive yon kote fò w konnen lè w kanpe la menm kan whatever atis ki kanpe la ou son atis tou ou sipoze kanpe an gran menm jan a nèg la ou pa sipoze wè kòmsi a animatè m ye pa gen bagay sa menn. Yes, yes. Mwen m pa animatè menm jan avè nou mesye lè nou wè m son sipèsta nou sipoze banm pi gwo respè pase nou paske mwen m sipèsta m ye. E ou kap mennen. E mwen kap mennen nou gade tèt nou antanke animatè ok m pa gen pwoblèm mwen m son sipèsta respekte sa. An dyab. E lòt kesyon m ta renmen poze w ankò sou menm rabòday sa avan ke nou travèse nan toune sa ke w sot fè an. M ta renmen konnen ke èske jodi an ou wè ke rabòday la jwenn ase respè ke li merite an? Tankou lè n ap gade stil tankou konpa, tankou rap, èske w panse rabòday la jwenn ase respè? Yo souvan di w konsa ke e gen mizik salon, tankou konpa se nan salon, rap vin jwe nan salon akoz de nèg BBC yo, nèg Rockfam yo ki vin fè yon gwo travay. E jodi a la nou genyen ou menm, nou genyen Andy Beats nan Rabòday la, nou genyen yon pakèt lòt nèg tankou Tony Mix ki fè Rabòday la vin sa li jodi a. Èske w panse ke Rabòday la jwenn ase e kredi, ase respè e pou nou ka pale de yon stil, de yon jan ki vrèman e entènasyonal? Enben se jan m di w lan frè, nèg k ap fè game sa yo manke konfyans nan tèt yo. Rabòday la papa pa gen okenn game san rabòday non menn. Yo, ou gen dwa ap fè yon bal la, men san rabòday pa gen bal. E sa k fè w ap wè menm gwoup konpa yo kounye a oblije vin a vibe animasyon. Ou konprann? Paske chak nèg ki nan game nan la gon rabòday ki hit. Lè w pran 2 afriken, afriken gon rabòday ki hit, P12 gon rabòday ki hit, Andy Beat toujou bay hit. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di rabòday la rantre nan tout sistèm li menm. Rabòday la salon. Se nèg k ap fè l yo ki panse rabòday la s on vye game. Bon e rabòday ki pi anbèt. Rabòday pap janm pase mòd non menn. E donk, e rabòday la kap mennen vrèman nan moman. Oh rabòday li ye menn, pa gen anyen ki ka fèt san rabòday, rabòday rete rabòday, afrobeat. Ah monchè, bon nou, e nou kap mennen menn. Sa vle di ou vle di mit ke moun yo toujou gen de rabòday ke yo souvan di mizik yo ap denigre moun e nan sosyete a fè pran rabòday la pou yon stil ki pa yo mete yon sòt de konotasyon sou rabòday la ki pa sa byen ke nou te konnen ke li te kòmanse konsa byen. Bon, Li te kòmanse konsa e konsa yo te evolye l. Moun k ap kritike l yo, yo minim. Men, sa k bon yo, fò yo pale de yo tou. E pa sa k pa bon yo kòmsi la pou yo fokis. Gon pakèt bèl rabòday, yon pakèt bèl mizik ki fèt la men. Nèg yo fè yon pakèt bèl mizik men. Men yo pito kenbe sa nèg yo te fè 2014, 2015, pou yo stil ap repete. Pandansetan nèg yo ap evolye men, nèg yo pral nan lòt peyi, y ap choute videyo a lòt atis. Yo pa janm pale de sa yo. But, wè Ayisyen, Ayisyen e mès yo, ou pa janm fè efò nan je yo. Depi ou pat gentan milat, ou pat blan, e ti nèg nwè e nan geto ou te sòti, e kòmsi la efò pa janm konte nan je yo. E moun ki pa rekonèt ou, e blan an t pral ba w respè, paske blan an respekte lè w sot de 0 pou moute nan 10, san kòmsi lè w pa gen okenn ti mès, ou ka rantre tout kote y ap, yo, Ayisyen li menm li toujou ap krache sou efò, l ap di w sa entèl te ye, Pandan sa m ye w pap janm ye l, kote m rive w pap janm rive, sa m ap fè w pap ka fè l. Yes, travay ke m fè a ou pap fè l. Yo, Ayisyen renmen krache sou efò moun, enben se youn nan bagay anpil atis ayisyen genyen, depi yo pale tenten de yo, yo fistre, mwen menm m fistre pou sa moun di m. Bon, dayè m pa janm kòmante mwen menm. M pa janm kòmante. M byen kontan, m byen kontan ke w rantre nan faz sa a, kote ke m pral tou swivi ansanm avèk kesyon m nan, ki se, gon pakèt atis ki vrèman tankou pa wè de bon èy de kritik yo fè sou yo. Swa de kritik konstriktif oubyen de kritik negatif. Kijan Richie G Shit jere sa? Kijan w tankou pèsevwa kritik yo? Kijan yo rive sou ou? Kijan w jere sa? Mwen menm m gon sèl bagay. Lè w vin kritike m anba kont mwen w vin kritike m. M just peze kritik ou an, m bloke w epi m siprime l. Ou tou pap janm wè paj mwen an, ou pap janm ka kritike m ankò. Paske mwen m pa annafa moun k ap kritike moun. Depi w kritike m, m bloke w, ou disparèt pou lavi. Ou fon lòt paj, ou vin fè l ankò, m ap rebloke w. M pa gen tan m al nan reponn moun, m al nan zòzò, m pa fè game sa yo mwen menm. Ok, sa vle di ke ou menm ou pa fè pati de stil atis tankou kote ke yo kritike epi ou pran kritik lan epi swa ou travay sou sa ou di w lan oubyen ou ki pèmèt ke w chanje yon bagay nan karyè w. Èske sa poko janm rive w resevwa yon kritik ki pèmèt ke ou chanje yon bagay nan karyè w? Non, sa pap kritik lè sa, yon moun ka ban m yon konsèy. Kritik rete kritik. M pa fokis de kritik mwen menm paske m konnen m ap viv nan yon pèp kritik. Lè w kritike m, I don't give a fuck. Non, yes, sa depan, sa depan de kritik lan, si se kritik konstriktiv lan. Non, whatever. Si l konstriktiv. Moun nan gen dwa kritike m. Paske Ayisyen sa yo fè pi byen kritike moun menn. Ou ka rele m ou ban m yon konsèy, ou di yo atis, ou konnen tèl bagay fè tèl jan menn. Lè w ap jwe kòmsi evite di vibe sa, mete vibe sa. Yo, paske tout moun ka bay moun konsèy, men lè w ap kritike a menn, a kisa? Yo, bon ou gentan ap kritike m deja mwen, ou gentan pa renmen m, ou panse m pral tande ba w. A e pa vre, pa gen okenn kritik m pral pran m bay fòs. Depi w kritike m, m bloke w, ban m konsèy, pa kritike m. E konsa m kanpe mwen menm, m pa fè lòt game. E la m pral rantre ansanm avèk ou nan toune ke ou sot fè pou desanm lan la, byen ke m konnen w jwe Ayiti anpil, e menm wè ou menm ansanm avèk Tony Mix nou sot kraze Ayiti la, e met rekò menm. E men avan ke m rantre nan toune sa a, m ta renmen Richie G Shit omwen bay yon ti detay sou kijan ke ou menm ansanm avèk Tony Mix, koneksyon sa a te fèt. Ki fè ke vin gen alchimi sa a ki genyen jodi a antre ou menm ansanm avèk Tony Mix lè nou wè nou sou stage. gon enèji ki anraje k ap pase sou stage lan. Kijan alchimi sa fèt e kijan koneksyon sa te fèt pou jodi a nou te kapab gen duo sa, lè Tony Mix Haiti ki vrèman ap kraze Ayiti jan nou sot fè l nan desanm nan la? Bon, koneksyon mwen menm avèk DG a, sa e frè m, sa e DG m, patnè m, kè m, e nèg mwen men depi lontan, depi m timoun, depi m timoun m te gen yon baz, m te toujou di sa. Nan vi pa m, m gen pou m animatè yon sèl grenn DJ, li se Tony Mix, yo, Dany May, Dave, Lens, Bada, tout nèg yo m te konn ap di yo sa. M te di nèg yo sa e rèv mwen, e sa ap fèt kanmenm, m ap travay. Koneksyon mwen a misye yon bagay ki byen izi. Jan m di moun yo depi lontan m ap vin a slogan. Ok, ok. M te vin a yon slogan t rele atansyon. M te vin a Atansyon! Yeah, m te vin a yon slogan t rele pliye ankò. Oh, tout slogan sa yo menm ki vin avè yo? Yeah. Pase pliye sòti anndan mizik baz mwen, ki se G-Shit. Li di yo fè anpil pakou pliye! E konsa m kòmanse m ap anime avèk vibe sa. Ok. Epi pliye tou sòti anndan l. But, m vin vin a atansyon. E konsa, pandan frè a vin jwe nan yon chanpyona, yon final. Epi, mèt chanpyona a te mete m nan afich. M te gen lòt pwogram m pral jwe. Lè m vini, m vin jwe, misye di non poko ap jwe. Aswè w ap jwe a Tony. Oh! M di bon, enben oke. Yeah, depi lontan, m anbèt. Kounye a m lage m al jwe lòt pwogram nan epi Tony vin vin jwe pwogram nan vè zòn 3 zè di maten. Ok. Epi lè m parèt, yo ban m jwe a misye. Epi gade. E souke m souke kote m jwe a misye a. Lave lè a, lave. E misye tou pran nimewo m, m tou pran nimewo misye tou. Misye gon pwogram li ta pral jwe nan pita, li tou rele m, li di m ann al, ann al chire sa avè l. Ok. E konsa, konsa, chak lè ti pwogram, rele, rele, rele. Epi sans vin mete, koneksyon vin fèt, tanperaman ale a tanperaman. Yo, Tony yon bon nèg li ye tou menn. Fò yon moun konn sa, misye yon bon nèg, bon nèg, bon nèg. Yon moun ou ka pale tenten, paske se moun ki pa konn ou toujou ap pale tenten. Sa k ap pale tenten yo minim. Yeah man. Ok. M renmen faz ke w pran an. E m ta renmen mande w tou, nan menm liy ke w prale an la, kisa ke kolaborasyon ou menm ansanm avèk Tony Mix la pote pou karyè w? Bon, yon Tony Mix pa yon mens afè, lè yon moun gon Tony Mix bò kote l. Tony, lè w di Tony ou tou yon limyè, wè sa m di w lan frè. Lè w gen Tony, ou gon, kòmsi lè w gen zye sou ou, epi pou Tony zanmi w ankò patnè w, toujou menm kote avè w, M konnen gon pakèt moun ki egri, men m pa pè yo. Ok. Kote m ye a, m konnen yo ta renmen la tou. Yo pran pòz y ap ban m bèl love, men m konnen m ta renmen la. An menm tan y ap gade m nan ap pale tèt, wè yo di, wè, wè misye, a wè l al la avè nou, wi, ou konprann? Gade kounye a l bò kot Tony Mix. Bon gen jiskaprezan k ka di, gratè l ap fè, gratè Tony, ou konprann? Gen sa! Men, sa vle di ou sou pewòl nòmalman, wi. Oh, yo. Yon moun ou di sa w vle. Bon, ou pa bezwen konn sa k ap pase de mwen anndan djaz la. Wè, mwen menm e konsa m ye. Klè. Ou pa bezwen konn sa k ap pase. Non, non, men lè moun yo ap gade tou gen bagay tou, bro. Ah, bon. Yo, m ap di w sa, men, Ayisyen, Ayisyen, bro, Ayisyen pa respekte efò Ayisyen parèy li. Yes. Men w ap wè lè kòmsi la, lè Rema lage yon foto, ou pral wè yo pral anba foto a, y ap lage dife. Ou menm yo konnen w konn manje pate avè yo. Pa kont papa genyen lè yo nan bezwen ap rele w ap mande w wi. Epi yo k ap pale tenten de ou. Mwen menm Ayisyen, e nasyon m toke kòn mwen avè l byen. Jan y ap trip la, m ap trip avè yo konsa tou mwen menm. Alèz. Y ap pase m nan tenten, m ap pase yo nan tenten. Sa k renmen m yo, m konnen yo. Sa k renmen m pou tout bon. Sa k pa renmen m yo tou, m konnen yo. Menm lè y ap rele m, nou wè m reponn, m konnen n pa renmen m. Men wè e de lwen m ba n respè. Wi, tou real, yo konn sa. Sa vle di ou vle di ke kolaborasyon ou menm ansanm avèk Tony Mix la pote anpil pou karyè w e fè w jodi a rete di se k w ye an. Yeah, Tony Mix epi mwen menm dabò, mwen menm anvan. Ok. Epi respè pou Team Madada man. Shit. Team Madada, Team Madada, nèg sa yo konnen jan m renmen yo. Anpil. Nèg sa yo patnè m. Nèg sa yo, nèg sa yo, yo anndan Richie G shit la tou. E sa t fè w ap wè depi m di Richie G shit, ou tande tout pèp la reponn Team Madada, yeah, nèg sa yo, yeah. Shout out to Team Madada, Colmix, frè m, yeah, Mister Deng, tout nèg Madada yo reflèks an bèt, an dyab tout tan. E nou l ye. Epi Tony Mix, tout team chanpyon an, nou konn love la deja, nou konn level la. Fò m di nou sa tou, lè m nan yon bò, moun pa pale moun sa yo mal, team Madada Tony. Ase m toujou a baz mwen, m ap fè yo kann andan w, depi w ap pale nèg sa yo mal nan yon bò m ye. An dyab. An dyab. Ok, e la pou n rantre nan, pou nou rantre nan, nan toune ke nou sot fè an Ayiti a la, ke nou wè gen yon dat ki cancel, ki se dat Pòtoprens lan, e gen anpil bagay k ap di, nou p ap antre sou sa k ap di nan lari an. Men, m ta renmen konnen ki jan ke preparasyon toune sa te fèt. Èske nou te panse ke siksè, nivo siksè ke toune sa fèt ann Ayiti la a, èske nou te panse l t ap fèt nan nivo sa a oubyen nou te, bon, se Tony kanmenm, men èske nou te panse ke nivo siksè sa a li t ap fèt pa rapò a jan nou t ap planifye toune sa a? Bon, on Tony pa on mens affaire. Lè w fin wè Gonayiv. 10 000 moun. Epi lè w pran Pòtoprens, kote tout moun chita, fòk gon sekirite ki osi stab pou bagay yo jere paske on Tony Mix, on Richie G Shit nou on bò. M p ap ba w manti, Pòtoprens ankò, ayayay. Aprè 2 zan, m p ap ba w manti. Pou mwen Pòtoprens lan, s on cha pou yo ban nou, pou mwen. S on cha pou yo ban nou nenpòt 500 sistèm son sou li, ou konprann, full devan, full dèyè, epi lage, lage, lage tout, tout kòd gen nan lapolis lan nèt sou beton. Bon lè sa si n ka mete nèg Kenya yo deyò, mete yo deyò pou nou. Ou mèt ban nou yon jounen cha. Mete cha a kanpe sòti Petyonvil, n ap vire, n ap fè wonn nan pou n moute Dèlma, pou n vin rekanpe Petyonvil ankò. E konsa pou l bon wi. Pou nou fè egzakteman sa n te sipoze fè Pòtoprens lan. Yeah, pou n fè l. Men, alegasyon ki genyen sou toune ki cancel Pòtoprens lan, se kisa ke w, èske gen yon eleman de enfòmasyon ke w ka bay moun yo sou sa, oubyen ke ou p ap opine sou sa, sitou sou sa k ap di nan lari an, èske sa k ap di nan lari an se sa l ye oubyen. Bon. Venant de ou menm ki se yon manm nan team nan, kisa ke w ka di sou sa? Jan m di w lan frè m, jan DJ a di l yèswa a, se nivo sekirite a ki pa stab. Paske twòp moun, bon wè DJ a di 15 mil moun anndan, mwen nan may mwen 30 mil moun nou t ap mete nan Sent Terèz la, 40 mil moun deyò. An pak wi. Ah, se moun t ap sou moun. Moun t ap sou moun. Se, m vle yon moun konn sa tou menn. Tony Mix pa nèg kòmsi l ap konpare a okenn nèg ankò nan game nan. Misye nan mond pa l, kite misye nan mond li an. M vle tout lòt nèg kreye game pa yo. Pa fè okenn bagay kòmsi l ap wap fè bagay pou dèyè depase Tony Mix. Tony gentan fè tout afè l deja. Misye kòmanse game ni yon jan nou youn pa t janm kòmanse game nou. Dayè, Tony te konn jwe nan game bay CD, foure CD, retire CD, gon ekip nèg ki pa jwenn game sa, e just parèt, met serato, pran aparèy, epi rrp rrp amapiano, game nèg sa yo pat game pa nou. M vle piti yo respekte pi gran men, e sa kap kraze game nan, piti pa vle respekte pi gran. Nèg la annik wèl parèt li wèl nonl moute konsa li gentan pansel nan nivo entèl e pa vre menn ou pap janm nan nivo Tony papa ou ka fè game paw wi men game Tony pa game okenn nèg m vle yon nèg konn sa pa paske nèg la zanmim oubyen m renmen misye paske tout moun ap viv li menn ou wèl ou viv li ou konprann m pa renmen lè nèg yo ap fè konparezon yap mete Tony a wadèvè nèg men nèg yo yow. Li pa bèl. Si te gen bèl karyè, Tony te dwe DJ Khaled peyi nou wi man. Si te gen bèl karyè game wi. Bon, nou ka di Tony se DJ Khaled peyi. Non, Tony rete Tony, DJ Khaled e DJ Khaled. Non, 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 n ap pran l, n ap pran l nan pèspektiv Yeah, non, Ayisyen pa wè l konsa, Ayisyen pa ba l respè man. Jiska prezan gen moun ki ka kanpe k ap pale ap di w sa k Tony an bro. Yeah, w ap jwenn sa, w ap jwenn sa. Li pa bon frè. Pandan game Tony p ap janm game okenn nèg. Konbyen tan Tony gen l ap mennen? Depi anba dekonm on nèg ap fè hit menn jiska prezan men nan dyab kounya a monchè. Ok e m ta renmen konnen ke kisa kisa Richie G Shit panse de jèn animatè sa yo ki ap monte nan game nan nou wè gen yon seri de nèg Ayiti la ki vrèman vrèman ap frape trè fò e kisa Richie G Shit panse de ti jèn sa yo ki ap monte la an fòs la byen antandi. Bon Nèg yo ap fè bèl efò. Jan m di w lan, e game nan sa, nèg yo sipoze respekte pi gran. Ase mwen menm m pa nan nivo okenn nèg an Ayiti la. Whatever nèg, nèg yo konn sa tou. Chak nèg k ap jwe la, gen minimòm 20 a 25 pousan Richie G Shit anndan l. Nèg yo konn sa. Ase depi lè w di lo! Sa e Richie di shit ou di la depi lè w di sa yeah nèg yo e sa m e sa m vle wè mwen menm m bay tout nèg respè tout nèg m konnen t fò m ba yo respè ase gen nèg nan domèn nan t fò tou wè sa m di w lan lè w parèt yon kote lè w jwenn afriken an ap jwe yon kote Abimix Lè w jwenn Fremix a vibe, ou konprann? Team Deran. Lè w jwenn e Manno G, ti piti kenbe la, eh, eh, kenbe l la, wey, wey. Ou konprann, piti sa ap mennen, lè w pran pi dous ki kenbe Etazini nan gòj, k ap sakaje, ou konprann, tout nèg yo ap fè bèl game, tout nèg ap fè game pa yo. Men, ou konprann, gen nèg lè l parèt, ou wè gon diferans de tout game. Pase nou menm, nou p ap di menm bagay ou wè tout moun ap di non papa. Ou ka wè menm pòs nou, pase menm afè nou e li n ap di, pase nou t chanje game nan, n gen dwa repete l jan n vle. Toutotan m ap viv m ap repete yo paske se pou mwen yo ye. Yeah, e pou mwen yo ye. Ou gen siyati w sou E mwen t chanje yo. Fò m toujou ap di yo pou m raple nou l. E nou pa ka pa di l. E lòt nèg n ap pran pòz nou renmen yo pa ka pa di yo tou. Sa vle di la poze. Dayè mwen menm, m pi gwo sipèsta pase nou. E sa m ka di nou, m ap vire a pi gwo DJ pase nou. An dyab. Ok, e m wè gon an dyab ki ap trend sou rezo a la, e m wè w ap pwomote sa anpil tou. E nan menm pèspektiv sa, m ta renmen konnen kisa Richie Dichet ap prepare pou 2026 sa, kisa fanatik yo ka espere de Richie Dichet pou ane 2026 sa. Bon, ou ka wè l, men jodi a 6, men 6 jou nan 2026. Ou wè jan m kenbe yon rezo nan gòj menn. Depi nan, ah monchè. Sa vle di yo tou wè jan m kòmanse ane a. M tou kòmanse ane a avèk yon rit mwen. Premye fwa sa fèt. Premye fwa. E sa m ap di nou m pa animatè, pa, lè n ap pale, pa di Richie yon animatè fò. Non, fò w di sipèsta sa. Nèg kraze m. Yeah, e konsa pou di l. Pase shit. Gade, gon on desanm, on pakèt bagay ap mennen, epi m annik parèt. An dyab, bon, fò n ka wè sa, an dyab manyen tout bagay, li manyen konpa. Tout nèt. Li man, bon, e pa mwen k pral di l, entènèt la nou wè l. M konnen n ap di, e nèg ki djòlè, e pa djòlè vre, verite. Richie, m ta renmen fè yon ti retwospektiv sou karyè w, oubyen petèt poze w kesyon sa konsa, si tout fwa ke ou ta gen posibilite pou te konseye tèt ou lè w t ap fenk kòmanse karyè mizikal ou, ki konsèy ke w t ap bay tèt ou si w t ap fenk kòmanse? Premye konsèy m te bay tèt mwen, m pa wè lajan anvan moun. Sa se premye konsèy m te bay tèt mwen. E kounya, m toujou pa wè lajan anvan moun wi. Men kounya fò moun yo ban m lajan. Nou konprann? Se yon nesesite. Yeah, paske te gon tan, te gon tan m te bay tout moun respè, m te bay tout moun love a kè, ki toujou menm respè a, menm love a kè a. Kounya game yo chanje. Ase depi lontan nan game nan mwen menm tout nèg konn sa. M son nèg ki gen prensip nan game nan, ou afiche m m ap vini, m pa manje kòb pwomotè, m pa dwe okenn pwomotè. Ou konprann? M pa dwe okenn pwomotè. Si w wè m nan yon afich m pa vin jwe, konnen nèg la pa fin ban m kòb mwen, m pa vini. Dayè, depi w pa fin peye m, m p ap vini. E konsa m ye. Oubyen tou m te di w pa mete m nan pwogram, ou mete m, m pa okouran. Men pa gon pwomotè t peye m lajan m kach, epi pou m manje kòb la m pa vini, e pa vre. Pa gen sa. Pafwa nèg la konn pran pòz li derespektan tou. Nèg la gen dwa parèt, li di w, Chi man, ou konnen papa, M gon 200 dola la menn map fè w vin jwenn mwen la ay. M pap di w non. Bon mwen menm, ou depi lè w parèt sou mwen ou on tapajè m ye, ou on geng mwen ye monchè. Map pran kòb la nan men w men èske w wè Richie sanble a 200 dola w la menn? Lè w fè derespektan map pran l nan men w e bon m konnen w pap ka mande m li ankò monchè. Paske w pa ban m respè. E m fè w peye respè sa w pa bay la. Sa e tanperaman m. Sa vle di lè n wè, lè n wè kòmsi la, nou wè kòmsi m pa ret sou nou. Pa panse kòmsi e pè m pè nou, mwen menm e konsa m ye. Ou vini a yon kòb, ou wè m di w yow, pa fè sa non, ou fè l, ou voye l, apre sa w panse w ka bay danje, e pa vre papa. Paske m pa janm fè nèg abi menn, nan game biznis mwen an, m pa fè nèg abi. Gen nèg kann pran m konsa l mete m nan afich, tankou la m wè gen yon piti ki pran m, li mete m sou entènèt avè l ki fè yon mixtape. Piti sa papa huh misye mixtape misye ap mache misye met fotom avèl sa vle di wè nèg yo toujou ap banm dezòd men kou e mwen t ba yo dezòd tande yo delekan sa li menm bagay wi m konnen nèg pa met choz men m konn sa deja monchè nou konn tanperaman anba a sa vle di pa bay moun dezòd pou yo pa ba nou dezòd e konsa game nan ye ou pa pranm ou metem nan afich sanm pa okouran. E konsa game nan ye frèm. Ok, èske gen yon bagay ke piblik la pa konnen oubyen pa konprann de Richie Ducet ke w ta renmen klarifye oubyen fè piblik la konprann jodi a sou ou? Èske gen yon bagay konsa? Wi, sa pèp la konnen, pèp la panse m son nèg kòmsi la t genlè bwè alkòl. M pa bwè alkòl mwen menm, m son nèg ki fimen anpil. Ok. M pa vle kòmsi moun yo. Gon bagay m pa renmen nan ayisyen. Ayisyen pran moun kap fimen pou dènye delekan ki egziste o mond. Pandansetan l pa konsa mezanmi. Li pa konsa. Chak moun fè sa yo renmen. Paske gen bagay ki pi mal ke bòz. Wè si se te bòz ki te pwoblèm mond lan, mond lan pa tap konsa. Nou konn pwoblèm mond lan, nou pa fokis de li non men depi yon moun fimen humm. Sa sa vin la li kap fimen bòz sèlman. Èske w konn sa bòz la fè mwen? Gen bagay mwen m toujou panse, mwen m toujou ap ofri m kleren, m pa bwè kleren. M vle moun yo konn sa. Richie Duchet pa bwè alkòl. Dayè nou son nèg ki rezève menn. Nou pa bwè nan men moun, si w pa ekip nou, ou pa frè nou. Mwen moun yo toujou ap ban m alkòl. Nou tande pwomotè yo, m pa bwè kleren mwen menm. M pa bwè kleren, m pa bwè l. Richie, depi ou nan mizik, èske w santi ke w atenn objektif ke w te fikse pou mizik jodi a? Non, m poko. M poko tankou Burna Boy monchè, m poko tankou Davido. Sa vle di gen anpil travay, gen anpil wout ki rete toujou. Ah monchè, fò m entènasyonal wi menn. W ap wè la, m pral jwe nan yon pwogram la monchè, e sèlman yo pran kòm ayisyen. Ap gen jamayiken, ap gen, ou konprann, afriken nan pwogram nan. Ap gen nèg ki sòti an Angletè, tout bagay. E sèl nou yo pran kòm ayisyen. L ap fèt Punta Cana bro. Mwen, m gen game pa m m ap jere, game sipèsta m m ap jere pou m ka megasta bro. M pa fè game m wè nèg yo ap fè a, m di w sa deja. M pap fè game nèg sa yo. M ap fè tout kalite mizik men a tout atis. Bagay sa yo m pral jere mwen menm. M ta renmen ou konplete ti fraz sa ke m pral di w la pou mwen. Si Richie G Shit pa t egziste nan Rabòday, kisa Rabòday t ap ye jodi a? Ah, Rabòday t ap etenn. Rabòday t ap toujou rete Rabòday vèy, monchè. Li t ap toujou rete Rabòday vèy. Ou imajine w, lè m pa, lè m pran lari, M pran lari an dyab a manje mimi monchè. Manje mimi Richie Diche ti madada Shabba. Ou konprann? M parèt an dyab apre sa m parèt avèk òdè. M ap brase òdè m parèt avèk adjedje. Monchè m bon mwen sa m bay ankò. M bay koulout. Ah m bay anpil bagay nan rabòday man. On pakèt hit man. Ou gen anprent ou trè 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 fò nan rabòday. Oh yeah yeah. Men youn nan rabòday ansyen papa ki te bèl ki pap janm pase mòd. Ou wè madan papa? Rabòday sa Marina 007 frè m, patnè m. Rabòday sa pa trip non papa. Se yon klasik li ye nan. Oh! Lè yo lage rabòday sa, fò kòmsi la bon, m pa wè ki moun pou ta ye lè yo lage mizik sa nan body pou pa enjoy. Se mizik sa, gyèt! Richie, lè nou wè tout slogan ke w vini ansanm avèk yo, tout mizik ke w genyen, e jan ke w anime, prezans ou, prezans senik ou, kijan Richie G Shit enspire, kijan ke w fè mizik? Kòman, kòman, kòman w jwenn, kòman w jwenn tout vibe sa yo? Kòman w jwenn yo? Kòman w enspire man? Bon, enspirasyon man, li ka fèt pandan n la man, n ap pale yon pawòl, ou di yon pawòl la men depi m pap m pran fraz sa nan pawòl la e m di depi m ap enjoy avè l e konsa n enspire W ap ritme l, w ap ritme l. Yeah. Yo, fò nou alèz kòmsi la fò m bò kot ou patnè m. Ok, pou vibe la pase. Pou vibe la pase, nou ansanm e m di shit, sa bon wi man, kenbe sa Haïtien, ban mwen, ban mwen. Ba, pa, ey, m kenbe sa. Ok. Nou konprann e konsa vibe la moute wi frè. Bon bagay. Nou vrèman onore. E ou son nèg ki pa bay entèvyou fasil, nou ka wè sa. Non, w ap wè menm foto nou pa renmen fè ak fanatik. Paske nou menm nou son nèg ki rezève anpil man. Nou konnen Ayisyen yon pèp kritik li ye bro. Menm moun k ap fè foto avè w la demen li t pral kritike w. Ou konn sa k le pire nan kritik ayisyen an man? Se paske yo pa janm verifye avan yo kritike. Ou gen dwa di yon pawòl la, ou fin di m pawòl la wi, epi m pa menm konnen non m rive pi devan m di oh! Ou pa entèl fè tèl bagay, san m pa verifye epi mini. Ou tou lage l. Pawòl la ap mache. Epi l tou mache. Li tou mache, enfo a menn. Enfo bro, bagay yo ap mache enfo nan game nan pandan moun nan pa menm konnen, menm moun sa k ap fè l mache al fè foto avè w. Yeah man, bon moun nan konn fanm ou man, epi yon bagay bagay li menm ankò k ap pale bagay la. E sa t fè m di w mwen menm game ayisyen an, on game. M ap ladan l, m p ap ladan l tou. Ou konprann? Ok, pandan w ap pale de sa, èske gen yon grenn bagay yo di sou Richie G7 ki pa verite sou entènèt la? Bon, m pa konn sa yo di, m di w sa deja. M pa konn sa yo di. M pa gen tan pou m wè. Paske mwen m gen game, wè m gen game pa m, m gen patnè m, kont mwen nan men yo depi yon bagay fèt, m pa menm bezwen wè. Ok. Yo bend. Ah, l gentan bloke w, siprime w. M pa gen tan pou m wè. Pafwa, gen moun ki sòti pou fè divèsyon, y ap pale sa yo pa konnen, y ap di sa yo pa konnen. Men, m gon grenn bagay lakay mwen, m toujou sen. Ou mèt chache, w ap chache verite a, ou p ap janm jwenn li vre. Ase, mwen m s on nèg m toujou di yon moun sa, mwen m pozitif. Mwen m on nèg k ap pale tenten, w ka fè sa w vle. Men lè w fè demach ou fè rechèch, w ap toujou jwenn mwen clean, man. Yo pou stil mwen w ap toujou fiste, w ap toujou di yon bagay. Men yo, bon m di w gen ka di la, Richie a, gratè Tony Mix wi mesye. Ou konprann? Pandan, yo, moun nan, fistrasyon wi man. Fistrasyon. Fistrasyon fè menm patnè w pale tenten de ou man. Sa vle di s on pèp mwen menm m tèlman abitye avè l. M tèlman konn may ayisyen, e sa t fè m on ti jan ekate, ou konprann? Kijan ke w ap viv siksè sa ke w ap fè jodi a nan HMI la sitou? Kijan ke w ap viv sa? Non, m santi kòmsi la travay m te vle a kòmanse ap trase. Li ap kòmanse ap pote fwi? Yeah, paske m di w sa mwen menm fò m rive nan nivo Burna Boy. Fò m fè yon mizik ki eklate lemond ben sa e rèv mwen. Youn nan rèv m genyen. Menm jan Rema te fè yon mizik Baby calm down, calm down, ou konprann menm jan Burna Boy te fè Andolo, Davido fè mizik. Ou konprann? Chak atis afriken yo fon mizik, chak jamayiken gon hit tou kòmsi la ou wè chak atis ka kòm ki egziste nan mond lan son hit li te fè. Yeah, ki mete l la. Ki mete l la, men se pa ayisyen t fè kòmsi hit sa yo, jan de hit sa yo. Men, m ka konprann sa w di an, men èske w panse endistri nou an genyen ase estrikti pou sa, pou ka pwopilse de mizik ki fèt la nan HMI lan la pou pwopilse l a lechèl entènasyonal nan nivo atis sa yo ke w ap pale de li a la, sitou lè n ap pran tout konplikasyon e tout pwoblèm sa yo ki genyen nan HMI lan, èske w panse nou gon mizik ki ka pete plafon konsa? Paske mizik nou wè k ap pete plafon yo konsa bro, yo gen anpil envestisman dèyè do yo wi. M ap di w sa mwen menm, m p ap twò fè game ayisyen an. Pou l pa fè siksè sa w ap pale a, fò kòmsi la ou rete 100% ayisyen nan game ayisyen, ou rete 100% ladan l. Non men, anndan ayisyen m ka 20%. 80% entènasyonal. Entènasyonal m ap jere paske ayisyen an menn, m ap di w sa, ou mèt ap travay, efò, e kòmsi la efò pa janm sifi nan je yo. Ou mèt ap travay, w ap dedouble efò, kòmsi efò pa janm sifi. Se sa k fè w wè nou gon ekip atis, lè nou te timoun nou te renmen gade, nou te apresye yo, e kòmsi lè nèg yo mouri, ou wè jan yo mouri kòmsi e kèt y ap fè pou nèg yo antere. Ou panse yon atis entènasyonal bagay sa ap janm rive l menn? Jamè. Gen estrikti pou sa. Ah monchè, ou panse yo, yon nèg tankou lè Tupac te mouri e kèt ki te fèt pou li? Jamè. Pa gen bagay sa yo menn. Ou wè nou menm nan mache pa nou an nou konn gen gran aktè k mouri, ou tande kèt k ap fèt, GoFundMe bagay, atis mouri menm jan e kèt. Mwen menm m pap jere game sa yo mwen menm. Pase lè w twò rete ayisyen an yo gon jan yo krache sou efò w. E lè w mouri y ap moutre jan w te enpòtan. Lè w mouri tout moun ap pran pòz yo te renmen w manti. Tout moun e views y ap fè frè. M panse tou gen plis posibilite pou nou menm jèn atis jodi a kapab jere tèt nou swa finansyèman tou. Non, finansyèman li ladan l, li te toujou ladan l. Men m ap pale w, finansyèman sa t fè ou wè atis ayisyen yo pa gen l, e paske atis ayisyen yo pa ofri yo anyen menn, yo pa gen sponsor vre menn. Gen anpil atis la ki gen kòb wi papa. Bon, kounye a game nan vin gen kòb tou. Yeah, yeah, game nan gen kòb papa. Paske gen entènèt la k ap ba w kòb nòmalman. W ap gen kòb sou entènèt ou, YouTube w ap ba w kòb, TikTok w ap ba w kòb, Instagram nan ba w kòb, tout bagay yo ap ba w kòb. Yeah, streaming. W ap stream, w ap fè tout bagay, w ap kòb. Yo, a vle di la, m ap pale w depi w rete twò ayisyen paske lè w pa gen sponsor a, tout bagay sa yo e nan pòch yo ap sòti. Men blan, frè blan gen sponsor bro. Gen estrikti ki fèt pou sa. Gen estrikti nòmalman monchè, nèg la gen kote li kòb li ap stoke, gen kote li ka envesti la, lajan l ap antre menn. Yo, mwen menm, mwen youn nan rèv m gen, m di w sa frè, se fè yon mizik pou l entènasyonal, pou l the world bro, whatever nasyon menn ap chante mizik lan menn, lè m parèt yon kote pou m wè shit! Mizik mwen k mennen m la, non, sa e youn nan rèv. M genyen, e se li pou m fè tou, e game sa, e game sa m ap fè. On bagay wè, e game sa yo m ap jere mwen, m di on nèg sa, e game sa m bezwen fè. M fè on mizik pou lemond, paske wè mwen menm paj mwen, paj Instagram mwen. Menm lè on moun wè kòmsi la paj mwen pa dedouble, wè followers mwen w ap gade a, e moun enpòtan sèlman k ladan l. Ase followers mwen yo gen blan. Blan enpòtan, yeah. Nou fè, nou gen bèl rankont nan paj nou an. Bèl bagay. A vle di la wè nou menm, le jou yo kite n fon pase pou n fon grenn mizik tankou on ti gò lame. Pok! Pete plafon. Ah, w ap pale de plafon. E nou kontan ke w bay eksklizivite a la sou Authentic Media. Achive sa a, e moman ke w fè l, so w ap gen achiv lan la. Ok, èske genyen yon moun ki te enspire TD Shit lè l t ap fenk kòmanse? Non. E la n frekan ankò. E nou t fè game nou pou kont nou. E nou t met tèt nou deyò. Pa t gen kenn modèl? Non. Kòmsi la, moun nou te renmen pou n di n ap bay. Yeah, tankou moun ke w k ap swiv tras yo, kote ke w di, yes, m renmen moun sa, m ta renmen vin tèl, tèl, tèl. Non, non. M te renmen nèg ki te konn ap fè vibe sa yo. Men kòmsi la m pa t janm gon nèg m t ap swiv. Enspirasyon pa soti de okenn moun. Non, pase mwen menm, m wè nèg yo ap fè l on jan, m vin fè l on lòt jan. Pase mwen menm mwen te gen nèg m renmen lè y ap fè vibe sa yo tankou lontan lè m nan kanaval, lè m ap gade Ti Babas. Ok. Epi m te, on jou m te asiste Chiwawa ki pase sou nenpòt 3, 4 cha nan on sèl sware. Ou konprann? M di shit! Gade on, gade on, gade on, gade on plezi misye ap pran men. Atis bèl. M te toujou wè atis bèl mwen menm. Fòm atis. Fòm, fòm, fòm jan m ye a la fòm te konsa. W ap viv reyalite an. Yeah, yeah. Fòm te, pase lè w wè nèg yo, nèg yo ap desann sou lali a, nèg yo kenbe channmas la. Nèg yo ap souke l, ou di shit. E vibe sa m te renmen lè w gen, lè w gen milye moun devan w, tout sa w di yo fè. Y ap sakaje. Yo, y ap fè l. E te sa m te renmen, m pa t gen okenn nèg m te ka di konsa, Ah, fò m te tankou misye, non. Pase. Bon, m panse m te toujou, m te toujou renmen nèg yo. M te renmen Black Marco, m te renmen Ti Babas, m te renmen Afriken an. Lè sa l te Tattoo Love. Chiwawa te bèl anpil tou. Yeah, m te renmen, m te toujou renmen vibe nèg yo. Men kòmsi la, Nou pa, nou, nou, nou pa, nou pa gen sa, nou pa di nou, nou, nou pa. Ok, yon lòt kesyon avan ke nou fini. Kisa w panse ke yon jèn, kisa k ka bloke yon jèn la pou l ta pete plafon jan ke w pete plafon an? Kisa w panse ki ka bloke yon jèn la konsa? Prensip, epi fò w gen yon bò. Wè mwen menm m gen yon bò mwen menm. Tout moun ka wè l. Pale byen, pale mal, pale tenten jan w vle, m gen bò. Paske aprè dezan, aprè dezan, ou konn ap fonksyone a yon nèg, nèg la pa la. Ou konprann? Dezan. E plen DJ. Plen DJ k ap mennen e Richie Duchet pa yon blag. Pa gen, pa gen yon DJ la m ta pot tèt mwen ba li ki pa t ap welcome. Ou konprann? M wè m kanpe dan, m gen bò m, m ret nan bò m. E pou m di nou tou lè n wè m nan bò m nan, pa vin anmède m, pa vin di m ban m fon pase kite m nan bò m. Ase m ret mèt bò a. E ou k ap dirije. E mwen k dirije bò a. Dayè ou wè bò a gen 2 mèt. E Tony Richie, poze. Ki konsèy ke w te kapab bay yon jèn ki vle rantre nan etchema sa, malgre jan l ye la a? Bon, konsèy pa m pou yon nèg, m ap redi w l ankò men, pa sousou, pa gratè, chwazi yon klan, gon klan ou te kòmanse avè l. Gon sèl baz, lè yo pa wè w la pou yo mande pou ou. Ou konprann? On sèl baz pou genyen. Ou konprann? E mwen menm, prensip, prensip, e prensip pou nèg yo met nan lavi yo. Ou konnen w pa pral jwe pwogram sa, pa pran kòb nèg la. Ou konnen w gentan touche pou la, pa fè la. E sèl sa mwen pou pa, pase wè, moun pa bare talan. Non. Yo ka fè yon ti tan ap kofre w. Yeah, yeah. Yo ka fè yon ti tan ap kofre w. Pa okipe w, y ap rive yon kote moun dayè w ap fè yo mal oubyen senti w ap fè yo mal. Y ap leve ba w pase. Y ap leve ba w pase. Yeah, e konsa game nan ye. Yo ka fè yon ti tan y ap kofre w. Aksepte a sa. E la pou pa, e la ou pral wè ki bò w genyen. Kontinye travay, kontinye travay. Still rete nan bò w. Still rete nan bò w. Konnen y ap peze w, y ap kwense w. Men panse yon kote y ap rive senti w ap fè yo mal, y ap leve. Y ap ba w alèz, y ap di w mèt alèz. Wè, e pa menm ou menm k ap mande l menm. Y ap just ba ou l. Epi lè sa w ap wè, game nan ap fèt swa pou ou. Pa al, pa al presipite anyen la, pa al fè anyen. Ou wè w lage yon mizik, li pa, li pa, li pa mennen poze. Travay yon lòt, lage yon lòt. Gon lòt bagay ankò, lè w wè yon moun nan moman l pa manyen l. Pa manyen l. Pou manyen l fò gen estrateji. Ou konprann? Fò w konn kòman mennen mennen. Ase gen mennen bèf, gen mennen kabrit, gen mennen mouton. Mwen menm e lyon m mennen mwen menm. Bèt si w atake m k ap devore w. Se konsa m fonksyone. So, Richie bro, n ap di w mèsi anpil, anpil, anpil pou e paske w te aksepte envitasyon an pou te vini nan antrevi sa jodi a. E mèsi pou prezans ou, mèsi pou bèl antrevi sa ke nou fè pou kòmanse ane 2026 la an bote. E ou deja gen yon hit k ap mennen deja. E ou gen anpil lòt bagay k ap vini. So, nou swete w yon trè bòn ane e nou di w mèsi paske w te deside vini nan antrevi an bro. Authentic Studio, mèsi anpil tou. Mèsi a tout moun ki pral gade emisyon an, a tout moun ki pral wè game nan jan m pale a, nou konn ba yo deja. Tout paj la, Richie Duchet, TikTok Richie Duchet an dyab. Apre sa, depi w bezwen nou, ou bezwen nou jwe, ou konn game nan e manager nou. Ok. Pa bliye, avan w vini mache, fò w konnen fò w gen yon gwo bidjè avan w rive sou Richie Duchet. Non, enpòtan. Pri a monte. Non, pri a te toujou monte. Bidjè. Fò w gen bidjè. Pa vin pran m pou jwèt. Tann lè w ap fè festival. Ok, pa vin pran m pou jwèt, pase si w ap fè ti pwogram blag, ou pa vin pran m, yeah, fò m di moun yo sa tou, nou pa nan nenpòt flayèz nou menm, nou pa nan nenpòt blòk. Ou konprann? Nou p ap kite mennen mennen nou, e nou k pou mennen mennen. Ou konprann? Èske w tande? Koupe sa. Nou p ap kite mennen mennen nou, e nou k pou mennen mennen. Ok? E sa m di nou. E nou k ap mennen Richie G Shit nan zòn nan, Authentic Studio. M salye nou, m ap di nou sa ankò, on heureuse année 2026 an dyab. M swete nou lajan, long vi, anpil lanmou, sajès. Mwen lache kè nou, nou konprann? Lache kè nou pou jenès la avanse. Pase la jenès li ye, jenès k ap mennen. Pa gen anyen n ka fè ankò pou n bare jenès la, ok. Grann mwen, matant mwen, gran papa m, tonton m, tout ansyen yo. Lache kè nou, ti granmoun malfektè nou yo. Depoze balèn yo, depoze tchatcha yo, depoze djakout la. Li lè li tan pou nou ouvè peyi a. Epi silvouplè, Ayiti, Ayiti, tout moun, tout mesye ame yo, kit lapolis, kit lepolis, kit nèg k ap fè brigad, tout bagay mesye, m vle nou fè lapè, ou konprann, se yon chita pale n ap fè, ke tout gran chèf yo mete tèt ansanm yo fè yon chita pale pou yo konn sa y ap fè a peyi a, paske fòk peyi a ouvè, fòk jenès la fonksyone, fòk lekòl yo ouvè, fòk gen kouran, fòk tout moun tounen lakay yo. Pou game nan ka fèt, e lè sa pa gon geto yap bezwen atis ki pap ka ale, paske ap gon chita pale, peyi ap fonksyone nòmal. Fon chita pale mezanmi, m vle nou fè sa, jeneral yo, tout, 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 tout wot grade yo, on chita pale. Paske fò nou antre lakay nou, nou wè lè bagay yo ap fèt an Ayiti jan bagay yo bèl. E nou li Authentic Studio Richie Duchet te la, an dyab, brr. Bon bagay, mèsi Richie Duchet e mèsi a tout moun ki t ap swiv antrevi sa a. E se toujou yon plezi pou nou pote tout dènye enfòmasyon yo pou ou. E jodi a nou te gen Richie Duchet ansanm avèk nou nan studio nou, Authentic Studio. Ou sou Authentic Media, platfòm ki toujou la pou pote tout dènye enfòmasyon yo pou ou sou Ayiti e sou HMI nan. Rete konekte ansanm avèk nou, nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Ret konekte avèk nou.